Bon, n ap salye tout fan Ann Di Verite yo. Aprèmidi a, nou nan emisyon Ann Di Verite sou chanèl Alex Destin an. Bon, nou te jis vle pale de, n ap antre dirèk nan sa n vle pale a. Nou jis vle pale de tout aktivite ke prezidan Jovenel li menm li rive fè nan peyi a. Malgre sa, tout nèg opozisyon yo, yo pa vle tande pale de prezidan Jovenel Moïse. Kòmkwa prezidan an se li menm ki ta reprezante yon danje oubyen moun ki fè peyi Dayiti mal. Daprè sa yo di, se li klè, se sa yo di menm. Yo di se Jovenel k ap kraze peyi a, se li menm ki fè peyi a tout mal li genyen yo. Bon, ann jis voye je nou pou n gade aktivite ke prezidan Jovenel Moïse li menm li rive kreye pou pandan li nan tèt pouvwa. Bon, prezidan Jovenel Moïse li menm li antre depi an kanpay li te di nou li ka fè tè a, solèy la fè youn pou l ba nou dlo, pou nou ze, pou l ba nou kouran. Bon, se vre, nèg yo fè peyi lòk pou l pa reyalize yo. Yo di se paske Jovenel Moïse pa bon, men se nou konprann yo, nou konprann sa yo t ap fè yo. Se jis pou l pa t reyalize rèv yo, pou pèp la pa t wè ke gen moun ki vle fè nan peyi a. Se volonte nèg yo pa genyen. Kanmenm, li pran kouraj, li pran fòs, tout sa yo fè l pase, yo pa vle l travay, li pran kouraj, li pran fòs, li fè yo kanmenm. Ayiti la, anpil kote nan peyi a gen kouran. Alò, m p ap fè difamasyon paske m pa konn si l gen, si tout kote gen 24 sou 24. Sèl, sof ke m konnen anpil kote nan peyi a gen kouran. Pou dlo, anpil kote nan peyi a gen dlo. Latibonit gen kèk, anpil kote ki gen irigasyon, zòn Keskòf, zòn lè w pral sou Okap tou nan zòn sa yo. Gen kote nan peyi a, zòn Gran Nò a, gen anpil kote ki gen dlo nan peyi a. Bon, gade, Jovenel fè wout, vil Okay asfate nèt, anpil kote nan peyi a asfate. Pi gwo sa n pa t janm genyen de tout istwa. Nan tout istwa peyi Dayiti, nou potko janm gen sa k rele fabrik asfat nan peyi a. Nou te toujou al achte yo an Repiblik Dominikèn, epi transpòte l Ayiti pou n al mete nan peyi a. Kounye a, nou gen fabrik la Ayiti, nou fabrike asfat la nan peyi a menm. Nou jis bezwen materyèl kraze kote k dwe kraze epi rekonstwi wout yo nòmal. Bon, ann gade pou n wè mesye. Si Jovenel pa yon moun k ap panse fè peyi tout bon mesye. Yon konstitisyon sa reprezante devlopman kèlkeswa peyi l ta ye nan mond lan, paske devlopman yon peyi dirèkteman l baze sou konstitisyon. Jovenel vle chanje konstitisyon, nèg yo di yo p ap chanje konstitisyon avèk Jovenel, yo p ap fè eleksyon. Bon, kiyès ki pral fè eleksyon an? Kòrèkteman, nou tout konnen konstitisyon peyi, yon peyi mande se prezidan ki sou pouvwa a ki dwe e òganize eleksyon nan peyi a. Tout nèg opozisyon di yo p ap fè eleksyon a Jovenel, yo p ap, bon, sa vle di yo bezwen tranzisyon pou y al vòlè, fè gagòt pou yo ka jwenn kòb pou y al fè eleksyon, pou yo ka gen moun ki pral patisipe a. Paske depi yo gentan jwenn tranzisyon, yo antre nan kès leta nan ti tan tranzisyon an, y ap gentan jwenn kòb. Se sa y ap fè. Ebyen, Jovenel, mwen menm m pa konnen. Sa ka rive l tande mesaj la oubyen l pa tande l. Men, mwen swete prezidan Jovenel rete sou pouvwa a pou l fè eleksyon nan tèt peyi a, pou moun pèp la bay vin dirije l la, pou l ba l dirije l. Moun ki pa pral nan eleksyon a Jovenel la, di l achte pwazon rat li bwè, paske se moun ki sou pouvwa a k dwe òganize eleksyon. Dayè yo pa bezwen pè, Jovenel di yo deja. Jovenel tout di tout nèg yo deja, li p ap voye moun nan eleksyon. Nou pa bezwen fè kè sote. Sof ke moun ki bezwen genyen pouvwa a, bat pou genyen kè pèp la. Se sa wi. Bat pou nou jis genyen kè pèp la, epi n ap rive genyen eleksyon yo. Se sa, paske se pèp k ap bay li. Konprann? Nou pa bezwen ap kraze kò nou al tante fè manifestasyon, kraze peyi, fè radòt, fè peyi lòk. N ap fè pèp la pi rayi nou depi se sa n ap fè. Paske, lè w imajine w òganize yon manifestasyon, lè w mande fè manifestasyon nan peyi, sa w konnen w mande fè? Menm si w pa ta swete l, menm si w pa konnen, ap gon moun k ap boule yon grenn kawotchou kanmenm. Lè konsa l pa bon pou asfalt la ki sou lari an, li pa bon pou lafimen an, pa bon pou pèp lan k ap viv la. Se kòmsi nèg yo ap fè yon fason se pèp la yo vle detwi menm. Ou p ap pa jwenn yon vakabon k tire yon wòch, yon moun ka blese, oubyen l ka mouri. Sa se pèp la k ap viktim tout sa lè w òganize manifestasyon. Ou gen dwa jwenn vakabon an, li nan manifestasyon, a ti 1000 goud nou ba li pou l al nan manifestasyon an, li bwè kleren li sou, epi li wè yon kay ki gen bèl vit, li kole kraze yon vit. Pèp la ki anba. M ap gade figi nèg yo ki nan manifestasyon, pa egzanp, André Michel, tankou yon kokobe, tankou yon nèg ki pa t tete menm. Paske, se, imajine n byen mesye, nou pa gen konsyans, se konsyans nou pa gen wi. Se konsyans nou pa genyen, li pa anyen ankò. Paske nou fè tout tan sa nan tèt pouvwa. E dabò nou wè prezidan Jovenel gen volonte. Nou wè si n met tèt ansanm avè l, peyi an l ap chanje l, l ap retire l nan sitiyasyon kote li a. Bon nou menm, menm nèg opozisyon yo, si n te nèg ki te entelijan vre, nou pa t vle, nou pa t vle fè pèp la mal. Nou t ap di waw, prezidan Jovenel gen volonte etanke prezidan. Mesye, ann met tèt nou ansanm, ann chanje peyi a, ann fè yon lòt imaj. Nou t ap wè. Tout mal nou te konn fè yo pèp la t ap bliye de yo paske l t ap wè nou vin gen konsyans, nou vin yon moun ki gen volonte, nou just gen konsyans, n ap fè peyi. Men mesye, epi w ka wè n ap rele anmwe Jovenel pa bon, Jovenel dwe ale. Mesye, n ap fè pèp la rayi nou vre. Pèp la ap konprann nou, dayè l konprann nou deja. Li konprann nou deja mesye. Nou pa bezwen bat kò nou, nou p ap genyen nan pouvwa, nou p ap gen eleksyon. Tankou Youri Latortue. Kote w pral gen eleksyon sa? Ou fè tout vi w nan sena ou pa janm vote yon lwa k an favè pèp, pèp pral vote w pou w t al nan eleksyon. A kisa l pral vote w la? Kote l pral vote, pou ki rezon l pral vote w? Li vote w pou dirije l, pou vote sa k ap bon pou li. Lè w rive ou vote pòch ou. Gade eta Latibonit. Mwen m se nèg nan plenn nan. Gade eta Latibonit ye. Etanke senatè, prezidan sena. Nou pa wont non mesye. Nou pa gen nen. Nou pa gen nen. Konn sa m di nou, sa yo met nan figi nou an se yon boul labou l ye, li pa nen. Kite mesye, mesye kite prezidan Jovenel travay, paske li gen volonte. Li gen volonte pou l travay, li gen, li pa gen menm kè avè nou, e kè dyab nou gen, e kè fè nou gen. Konprann? Kounye a n ap vin pale mal de Jovenel. Fè pèp la manje nou tande. Bann vakabon. Fè pèp la manje nou. Pèp la fin konn, fin konn tout sa, tout, tout sa nou fè l yo kounya. Je l vin ouvri, Jovenel ouvri je l. Jan w wè prezidan Jovenel di l la, ti rès la se pou pèp la. Pa pèdi tan mesye. Pa pèdi tan, nou pa bezwen pèdi tan. Dayè peyi a p ap lòk ankò. E pèp ki te fè peyi a lòk pou nou, pèp la p ap fè peyi a lòk pou nou ankò. Èske n konprann? Li p ap fè peyi a lòk pou nou ankò, mesye. Nou pa bezwen bat kò nou. Pa gen kenn pèp ki pral fè peyi lòk pou nou. Konprann? Se si pèp la ta pral dakò al fè peyi lòk pou nou, e konsa, e konsa nou ta pral jwenn, nou ta pral jwenn espas pou n fè dezòd. Konprann? Vin pran pitit la mwen. Konprann? Ou p ap janm jwenn espas pou n fè tout dezòd n ap fè yo. Paske pèp se li k bay pouvwa. Pèp se li k bal pouvwa, se li k bay pouvwa. E dayè pèp la rayi nou deja, les oppositionnaires. Gade, gade senatè Don, bon, senatè Don Kato mesye, bon, kòy aktè fim ou ye? Kòy atis ou ye? Sa w bezwen nan politik? Ou pa konn anyen nan politik. Hein? Ou pa fouti di m ou konn yon bagay nan politik, paske bon, sa w t ap remet nan sena la? Bon, sa w t ap remet nan sena? M ta renmen w di m sa w t ap remet nan sena, senatè Don Kato. Anyen serye w pa t ap fè nan sena. Al voye, al voye, al voye matyè fekal nan. Pran megafòn chak lè nèg yo pale de yon lwa k ap an avantaj pèp. Toutotan ke kòb pa w la ou pa tande kote l ap soti, ou pran megafòn. Lè yo di w, senatè, men kòb ou a la! Rapid ou depoze megafòn nan. Epi, negosyasyon. Tchè, nou manke nen, mesye. M wè yo di senatè a moute sou lèzond kareman. Wi, ameriken an di, blan di, 7 fevriye 2021, Jovenel, wè pa wè l prale. Piga l pa ale. Kòm nou pa konn wont, Si m te yon nèg opozisyon, depi aprè peyi lòk la Jovenel pa ale, m te tou kite peyi a, m mawon plat. M t ap mawon. Se pa anyen serye m t ap regle nan peyi a, e pa anyen m t ap fè. E pa anyen m t ap fè. Nou fè peyi lòk. Nèg la kanpe dan bang konsa. Nou fè gwòsè gè sa a nèg al genyen nou tout. Li menm sèl. Bon, sa n bezwen? A n bezwen met nan tèt nou nou pral fè l la ankò? Sa vle di nou pral mete Jovenel atè. Nou genlè bwè kleren pou dlo mesye. Nou bwè kleren pou dlo. Nou pa konn sa n te bwè a nou sou. Paske tout nèg ki met nan tèt ou Jovenel prale l ap kite pouvwa ba nou pou nou fè gagòt, n ap gentan konnen. Jovenel konn kote l sòti, e poutèt sa l ap ka retounen anpè. Nou menm n al nan pouvwa a, nou annik rive nou wè lajan, nou bliye pase nou. Nou tou bliye kote n te sòti. Sa koz nou vin pa gen kontwòl nou. Sa vle di se sou vòlè lajan n te ye, pa vre? Lajan pèp la bèl, kòb Petro Caribe. Nou jwenn plizyè milyon dola n ap gaspiye. Senatè ap woule bèl machin, p ap gen senatè ankò. Aprè sa n ap fè kounye a, p ap gen senatè ankò. Afè sena yo retire l. Chak lè pou nou vote yon premye, kounye a p ap gen premye minis ankò. Menm si ta gen sena, nou p ap jwenn kote pou n al vòlè paske lè chak premye minis pou nou mete, pou nou ratifye premye minis la, se yon mas kòb. Yo retire ni senatè a ni premye minis la. Kounye a, sa k pase? N ap oblije kanpe aleksteryè pou n gade. Pèp la p ap vote nou pou prezidan. N ap toujou rete nèg k ap pran lari al fè dezòd. De tout fason, mesye, aprann met nen nan figi nou, tande. Desalin pa t kite peyi a pou sa n ap fè l la la, oke.